ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a mwen kontan retwouve nou nan yon nouvo videyo. Si nou wè m avèk menm rad yo, se ke mwen filme videyo a menm jou avèk lòt videyo. Jodi a mwen pral pote pou nou yon ti videyo ke mwen te pwomèt nou depi la nuit des temps, depi lè ti kòkò m t ap goumen a berejèn. Donk mwen pral rakonte nou egzakteman kòman mwen fè pou mwen redui tete m. Videyo mwen te fè nan chèn prensipal mwen an ki se Love Afro by Love Osiris, mwen te pale nou de pwoblèm do ke mwen te genyen, ke mwen ta pral opere tete m, etc. Men alafen nou konnen mwen te vin rive pa fè operasyon sa. Donk mwen te panse ke li enposib pou m kapab redwi tete m paske tout videyo mwen chèche sou YouTube, tout bagay mwen chèche pou m wè kòman pou m kapab redwi tete m, mwen pa t janm jwenn yon videyo ki vrèman bay yon esplikasyon posib, ki esplike egzakteman kòman pou fè sa, jiskaske mwen te vin rankontre yon ti dam nan yon konsiltasyon ke mwen te fè Senmak ki te esplike m egzakteman tout sa mwen te gen pou m te fè. Mwen pa t kouri pale nou de sa l te di m yo paske mwen te anvi eseye mwen menm pou m te wè si reyèlman, reyèlman padon, yo fonksyone e se sa ke mwen te fè. Donk se pou sa jodi an la mwen pataje videyo sa ansanm avèk nou, eksperyans mwen. M ap envite nou swiv mwen nan paj Facebook mwen. Ke mwen genyen sen m ki vrèman gwo, te gen gwo doulè nan do. Depi m fè yon leve yon pwa li reponn mwen nan do. E m toujou santi tete m ap vini pa devan ki se yon gwo pwoblèm. E mwen pa ka fè anpil tan kanpe paske mwen santi fò m ta piye on kote pou mwen te kapab jwenn yon soulajman. Menm lè m chita, m pa ka chita pou m chita dwat san ke mwen pa piye on kote. Donk, se te yon bagay ki te vrèman preyokipe lespri m. Se pou sa mwen te toujou ap chèche on mwayen pou mwen kapab vrèman rezoud pwoblèm sa. So, men tout sa mwen te fè pou mwen kapab redui tete m. Nou konnen tete an, anba l gen yon misk, se misk sa a ki ranfòse lè ke ou fè spò. Epi anlè a se yon pakèt grès ki ogmante lè ke ou pran pwa. Sèjousi mwen te pran anpil pwa lè ke mwen te vin tounen an Ayiti. Malgre mwen te fè pitit mwen pandan tout tan m an Ajantin mwen pa t janm pran pwa, se lè ke mwen vin viv an Ayiti mwen vin pran pwa. Fò m di nou avan mwen se yon moun ki te toujou gwo nan adolesans li, ki se yon moun ki jis fè spò epi rejim ki fè mwen pèdi pwa. Donk, premye sa mwen fè nan kesyon redui sen m nan, se ke mwen pèdi pwa. Sa ki vin fè otomatikman mwen pèdi grès toupatou. Apre sa, dezyèm bagay mwen te fè ki se pati ki pi enpòtan paske se la ke ti dam nan te ansenye mwen. Li te aprann mwen fè yon ekip egzèsis ke m ap kite aparèy la la pou nou kapab wè egzakteman kòman ke li fèt. Mwen menm, mwen pa gen aparèy sa pou mwen fè egzèsis kote ke w ap detire men w epi w ap monte desann. Sa pral ede do w kapab ranfòse. Spò an ede w anpil, ranfòse do an, kolòn vètebral lan, misk ki nan do w yo, ranfòse misk ki anba tete yo, redui grès lan, se tout sa spò an fè pou ou. Men pa nenpòt spò, se spò sa espesyalman pou nou fè. Mwen te toujou konn fè bisiklèt avèk lòt spò ki pa t fonksyone pou mwen nan rediksyon de sen m, paske se egzakteman spò sa ki ale ansanm avèk sa ki rele redui tete w. Li ede dèryè w kapab grandi tou. Donk, d'une pierre deux coups. Donk sa mwen fè, mwen te pran 2 pwa ke mwen te fè ansanm avèk yo konsa. Si w vle tou, selon sa li te esplike m, ou kapab pran yon twal, ou mare yon, ou kapab pran yon kòd, ou mare yon twal ladan l pou men w pa siye, pou pa gen kò. Epi ou mare l nan yon, m te kapab di ou mare l nan yon fè. Si w gon fenèt lakay ou, ou ka mare l nan fenèt la epi w pandye l deyò, epi w mete yon pwa nan kòd la nan lòt bò pwent la. So, nan yon bò pwent w ap gen yon pwa, nan yon lòt bò w ap gen fil la pou w kapab rale l monte, jan nou wè si nou pa gen aparèy sa. Mwen te konn fè li chak jou, mwen jis fè 10 pa jou, epi aprè mwen fè sentadilla, sa yo rele, m panse yo rele yo squat, kòmsi w just ap chita konsa, kòmsi se chita w ap chita, ki te vrèman ede m. Obou de yon semèn, mwen te gen yon gwo soulajman e mwen te vrèman satisfè de solisyon an. Pou konplete le tout, mwen gen yon zanmi m ki te fè m kado yon ti bazik. Bazik se yon sòt de mayo ke w ka mete anba rad ke mwen gen jisteman sou mwen la. E mwen te itilize bazik sa a, oudimwens mwen itilize bazik sa a tout tan, ki ede m sipòte pwa tete m paske se yon bagay mwen t ap chèche lontan pou mwen te gen yon bagay ki te sipòte pwa tete m. Soutyen an swa sèlman pa ka sipòte pwa tete yon moun ki gen gwo tete e ki gen ti kari yo menm jan ansanm avèk mwen. Mwen gen yon ti kari epi yon gwo tete. Donk mwen te bezwen yon bagay ki te. kenbe tete an, ki te kenbe do an, pou m te kapab gen yon liy dwat, e se bazik sa ke mwen te twouve an fonksyon, apati de kado zanmi m nan te fè m, e se li ke mwen te itilize. Pou m sensè avèk nou, mwen vrèman, vrèman, vrèman satisfè de bazik la. Mwen pa konnen egzakteman ki kote l achte l, m ap petèt mande l paske mwen vle gen plis, mwen gen on sèl, on sèl la ke m ap lave, chanje, mwen vle gen plizyè diferan koulè tou pou m ka mete avèk diferan rad. Se yon bagay ki kenbe anpil chalè, twal la vrèman stretch, li kenbe chalè, men mwen fini pa abitye avè l. O debi, mwen te konn gen pwoblèm avèk li, mwen te konn cho anpil. Chans pou mwen, mwen te vrèman kòmanse itilize l pandan ke mwen te aletranje, kote ke pa t fè twòp chalè, donk mwen vin abitye avè l. Lè m retounen an Ayiti, mwen te toujou kontinye itilize l. Donk vwala, se tout sa yo ke mwen menm mwen te fè pou mwen kapab redui sen m epi gen yon ale mye. Donk an rezime, mwen fè spò sa ke mwen di nou an, mwen pèdi pwa epi mwen mete yon bazik anba tout rad mwen. M espere vrèman w te enjoy video sa, like l epi pataje l nan rezo sosyo w, al swiv mwen nan Facebook. Si w pataje l nan rezo sosyo ou kapab ede yon fanm, yon jèn fanm parèy mwen, parèy ou ki kapab gen menm pwoblèm doulè do sa akoz de sen l ki twò gwo, li kapab gen yon ale mye, ou pa janm konnen kòman w kapab ede yon moun. Donk mwen voye anpil bizou pou nou, n ap ankò nan yon lòt video. Bye! Hasta luego!